sonje lè m te Ayiti, m te konn ap pase bò Caribbean Market. Lè m ap pase, toujou gen machin sa yo. Se machin sa yo sèlman gen. M toujou ap manyen machin yo. M ap gen sa, m ap gen sa, m ap gen sa. Men m te reve pou m te gen youn konsa, egzakteman konsa, koulè sa. E franchman, m pa gen mo pou m di w mèsi. M pa gen mo pou m di w mèsi, e m pa t konnen, m pa t janm ko kwè ke m t ap gen l osi rapid ke sa. Men gras a ou menm, e Bondye tou, m di Bondye mèsi paske l mete w sou wout mwen. Mèsi, franchman, m pa gen mo, mèsi anpil. E follow li silvouplè. Ban mwen konbyen abone w genyen. Follow li pou mwen silvouplè. Ah! Li gen anpil abone wi, men menm si sa follow li, follow li nou tout follow. Oh, Ariana, ou di m gen anpil abone. Oh my God. Konbyen w vle l rive pou jodi an? Di yo objektif lan. Konbyen w vle abone yo rive jodi an? At least 300K mezanmi, ann fè l rive 300K souple, tanpri, tout moun, ann al follow li 300K. Princesse a parlé. Donc, les sujets, à vous. Tout moun follow li pou mwen silvouplè. Oh my God. God bless you. Mèsi anpil. My pleasure. Èske ta pran bon solèy la? Èske ou wè nou kòman l ap boule nan solèy la, Ariana? Guys, e m te vle di yon bagay. Youn nan bagay ki fè m fyè de bèl jès sa, se ke mwen wè e matmwazèl Konplis se yon vrè Ayisyen. Rezon k fè m di se yon vrè Ayisyen, e depi lè l fè premye videyo a, li di l bezwen pou yon biznis ayisyen antre an kontak avè l, li p ap fè blan fè kòb la. Konprann mo sa wi. Konbyen moun ki nan TikTok la ka ale nan men lòt nasyon k al achte ki santi se yon fyète pandan nou menm n ap vann machin an eta nèf la avèk bon pri. So nou fyè de ou, non sèlman nou fyè de chanpyòn nan, nou fyè de prensès la, men konsa nou fyè de tip de biznisman, de businesswoman ke ou ye. Nou apresye sa anpil e m rete kwè sa se yon bèl imaj ki reflete nan kominote a pou wè Ayisyen pran sèvis nan men Ayisyen parèy yo. So m kontan, m excited, nou konnen n ap fè prèske tout ane a n ap selebre viktwa sa, men sepandan, ebyen nou vle salye jefò bèl madam sa. Deja nou di Ariana congratulation, felisitasyon e n ap salye le grand potorik gason ki se Pale Anpil Show. Nèg pa make sure yon ti filtè wi silvouplè. Le grand potorik gason e ki se Pale Anpil Show k ap fè yon travay kolosal nan kominote a ki pa gen parèy. Youn nan bagay ki fè m fyè de Pale Anpil Show, e nou te gen yon dyalòg, Pale Anpil Show toujou etabli dyalòg nan tout bagay. Nou apresye sa anpil. E konsa, e m ap mande nou, e pou nou sipòte, kontinye sipòte Ayisyen, kontinye sipòte kominote ayisyèn nan nan dyaspora a, e an Ayiti, Repiblik Dominikèn, Chili, Brezil, depi se kote ki gen Ayiti, Bahamas, Puerto Rico, ebyen se pou nou tout mete tèt nou ansanm, pou nou mete drapo sa an valè, ebyen pou nou kapab di Ayiti p ap mouri, Ayiti ap reviv. Menm jan Ariana te di l, viv Ayiti, viv zansèt nou yo, viv kominote ayisyèn nan. Mwen tyen aske pou m salye tout staff ekip Interstate la. Tout moun ki kontribye pou fè Interstate youn nan pi gwo platfòm biznis machin ki gen atravè lemond, ebyen nou apresye sa. Sèlman m ap raple nou, nou vann a kredi, nou vann cash, e nou gen plis ke 500 machin ki nan website la. E nou toujou fè live dans la matinée, nou fè live aprè midi, nou fè live dans la matinée osi. Ebyen konsa nou konn fè live le soir. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk paj la, abòne pou lè nap fè live pou kapab chwazi machin paw la e se si machin nou gen nan pwomosyon. So mèsi bokou Pale Anpil Show, mèsi bokou Ariana d'avoir répond à l'invitation. Mèsi ankò yn fwa avèk la belle complice e deja nou swetew siksè nan biznis ou e konsa nou swete non sèlman siksè pou ou men siksè pou la kominote ayisyèn. Mèsi bokou, mèsi enfiniman. Li ka start pou nou tande kòman l sonnen, m tande pèp la ap mande start pou nou tande kòman l sonnen. Ayayay! Avan sa, eskize m wi. Avan sa, eskize m wi. Ariana, e bèl vokal, Gardy, m kwè ou ta vle pou ta pase anons lan oubyen ou ta pran yo pou kesyon de zòn pa m pi bèl la. Bon bagay m te vle ajoute. Ok? So, apre sa, m ap fè moun yo konnen, apre live sa, tout travèse nan paj mwen an, pou Ariana avèk Jeffkina, Isabella, kòman ti dam nan rele? Sa ki sot chanpyòn nan? Abigail? Abigail ka resevwa kado nan live mwen an talè konsa. Oh, ok. MN Cosmetic ka fè l kado. Yeah. Ok, guys. Y ap tou voye l Ayiti, y ap tou voye machin Ayiti, wi. Yes. Epi lòt bagay ke m te vle di, Ariana, n ap voye videyo update yo, nou pral enstale yon sistèm kamera k ap wè ni devan epi k ap wè ni dèyè. Ok, machin nan gitan start, e si nou vle l kondi tou, nou gen dwa fè yon ti kondi pou nou wè. N ap enstale yon sistèm kamera konplè ladan li, ebyen pou pèsonèlman lè w Ayiti, pou kèlkeswa moun ki moute, moun ki pase dèyè l, ki pase devan l, ebyen ou menm pou kapab gen kontwòl tout bagay. N ap voye videyo update yo, epi pou tout moun kapab wè bèl kokennchenn travay. Mezanmi vin sipòte m nan Orlando, jan nou wè kominote ayisyèn nan vin nan kay la vin sipòte m, ebyen nou menm tou se pou nou vin sipòte m, se pou nou vini, vini, vin nan kay la pou nou vin sipòte Interstate Auto Center. Mezanmi, e enjoy machin nan, e m panse m ap kite kòn nan pou lòt moun. Mezanmi sonje abòne avè m silvouplè. Sonje abòne avè m, ebyen pou nou kapab pèsonèlman toujou swiv live yo mezanmi. Mèsi bokou. Bèl vokal te nan demand lan. Epi m ap salye Daddy Foot.